gen la, papa? Enben, nou poze, big pa m. Sa k regle? Nou poze. M pa gen kontwòl ou menm non, nèg. Sa k la, papa? Ou vin boule ti wikenn ou, menn? Kote sa, menn? Nou konnen nèg p ap regle anyen. Poze poze m la. Vin voye strès ale, frè m. Sa ye, man. Sa k pase yè a, menn? M tèlman etone de bagay sa. Monchè. Monchè, m pa jwenn yon mo pou m di non, Dave. Bagay sa bay tèt chaje vre wi, menn. M ap panse kòman bagay sa fè rive la. Paske m te gentan wè depi nan premye jou lè m te lekòl la, Bi, m te gentan wè bagay sa sinyale, men an final, malgre m te mande Julio sa k pase de bagay yo, li te di m e pa anyen, men. M te gentan sispèk sa wi menn. Paske premye jou lè Kovas te vin lekòl la, depi lè l ap antre a menn. Ya. Jan Wendeline t ap gade Kovas la menn. Wi monchè, yon bagay dwòl nèt. E misye pa vle pale koze an klè menn. Misye pa pale non, li di w e pa anyen k pase, yon bagay ki fèt, sa rete pèsonèl menn. Monchè Dave, ban m di w yon bagay menn. Ou wè nenpòt nèg la, kèlkeswa nèg la, ki ta gen yon fanm, depi w wè fanm nan vin gen yon lòt nèg, monchè li p ap tcheke pou premye nèg la ankò nèg. E sa k rive Julio la wi frè m. Monchè, sa w di a se yon gwo pwen ye vre wi menn. M pa konn kòman manzè fè rive nan nivo sa la non. Monchè, jan Julio damou manzè menn. E pa sèl damou non. Pwoblèm nan, Julio ap redi pou manzè ankò wi. Mete jou pason, kite lekòl, l ap pèdi jou lekòl wi, ap mete Yo, l ap fè yon gason se pou tout gason, e pa paske m ta dwe ri non men. Yon bagay la di, bagay la di. Mon nèg ou oblije ri kanmenm. Malgre fanm nèg la pou li, l ap pran baton. E pa de kou miche pran non nèg. Bon, si se pa gras a mwen menm avè w ki te vin. Jis, m te anvi pale ansanm avè w pou m di w konsa, èske sa m te di w fè a, èske w te fè l? Paske m te vle w al mande ti patnè a eskiz, m pa konnen èske w te fè l. Yes, mwen te fè l wi. M te fè l. M te kwaze avè l menm jou a, m te fè eskiz lan. E okontrè, li pa t mal resevwa m. Li te byen pale avèk mwen, bon, m apresye sa. Ah ok, men èske tout bagay nan lòd yo? Oubyen m pa konnen kòman l te resevwa sa, daprè sa ti dam nan te fè, maledve l te fè ansanm avè l la, paske l pa te bon menm. Jan m sot di deja, li resevwa m byen, li pale avèk mwen byen. Epi tou, m ap tou di w sa, dèfwa fò w pa souzestime moun yo wi. Se pa tout moun ou wè nan lari an ki nan yon movèz eta, ki, m ka di ki moun ka trete l mal tankou vòlè, tankou jan zanmi m nan t ap di a vòlè. Paske jan l pale avè m, m te mande l kèk ti bagay de li, li di m konsa li tèmine lekòl li, se sitiyasyon peyi an ki fè se nan eta sa l ye, se ti bagay sa l ap fè. M konprann, men sa demwazèl la t ap fè a, m pa renmen l. Paske nou gen ti fanmi, yon ti frè nou oubyen yon ti kouzen nou te ka nan etap sa. Paske ou konnen jan peyi a ye, paske lavi a, se konsa lavi sa ye, paske lavi a di w ann ale, li pa konn kote l ap mennen w, sèt, men demwazèl la pa t sipoze fè sa. Si l wè se te yon frè l ki te nan eta sa, m pa kwè l t ap reyaji konsa ditou. Julio pran kou tout nan tèt wi nèg. Enben, so, bagay la konsa li ye menn. Depi ou pa gen tande, pap tou sa ka toujou rive. Ak tout m ba miche prèv, m moutre miche videyo kote manzè ap ploge ak Kovas, man, misye pa kwè non nèg. Yo, ban m di w, depi nèg la renmen fanm nan, li te mèt vin jwenn li sou kabann avè yon nèg bòs. L ap di nèg la fini bay fanm nan. Yo, ou fin pale, yo, ou fin pale. Ok. M konprann se sa w di a. Donk depi devan ou wè m t ap pale avè l. M t ap pale avè l konsènan sa l te di yo, donk yo pa t pote m byen, yon moun pa ka fè yon byen pou mwen konsa. W ap derespekte l, w ap di l vòlè. Pandansetan, ofon se pa sa moun nan ye, moun nan p ap janm kontan. Se vre, ou konnen lari a chaje mafya. Lari a chaje mafya, sista. Jès li fè a, m dakò l e m renmen sa l fè a, m apresye l. Paske se pa tout moun. Paske gen moun ki t ap jwenn yo pou yo, ki t ap tou pran yo yon fwa, men li menm, li pa jan, li pa jan de moun sa yo. E se vre moun nan k ap gade moun nan sou koulè, y ap jije l, men li pa jan de moun sa yo. M apresye sa ti patnè a fè. Non, li pa sa ditou. Se pa sa l ye. Sa zanmi m nan panse a, se pa sa l ye. M pale avèk moun nan, m konprann li. M gentan, m pa di m konn tout de li. Dèfwa moun yo konn ap bay manti, men m gentan analize l. M wè yon pakèt bagay de li ki bon. Ou konprann? M konprann sa. Ah, ok, ok. Pa. Yo, chè. Y ap fè defo sou mwen la anpil. E sa n ap fè menm? Mwen m ap gaye wi frè m. Ti dam sa byen anfòm wi men, li pa tounen lekòl ankò. Ah, monchè, m te byen renmen manzè vre men pa rapò de stipidite manzè. Moun ou te renmen li mouri, ou pa wè kòman w ap renmen lekòl la ankò. Dèfwa mwen te m vrèman sonje manzè. Men sorry bro. Lavi a e konsa l ye frè m. Gaye men. M t al dèyè yon ti ji, m pa konn si w ap bwè avè m. Pa gen pwoblèm sista, ou konnen sa fè lontan. Ok. Pa gen pwoblèm. Sa, m kontan wè w wi. Mwen menm tou, an pasan sista, m santi w byen klè, ou byen anfòm semèn sa yo. Yes, ou konnen. M te gen pwoblèm bagay yo ki t ap domine m. Yo t ap domine m, sa te rive m koz yon ti jan kraze paske m pa dòmi byen, m pa manje byen, tout jounen m ap kriye. Aprè m vin jwenn yo m retabli, epi tou m gen yon bagay m poko ka di w non men w di li ki devan. Pa di m se kèk ti mennaj nouvo w gen sista? Non, se pa sa. Lè n te fin wè a, menm jou ou te fè mesye a pot bagay la pou mwen an, aprè sa m t al pale avè l fè l eskiz bagay sa yo, m pale avè l, m wè l tèlman janti, m wè nan li kèk bagay ki ra, m pa konnen. Pa di m ou gon ti zye pou li sista. M pa di m renmen l, men anfen. Ou ap di m ou renmen l, dayè se fanm mwen ou se fi, dakò? Se nou de k ap pale, sèlman jan w ap pale a, m santi ke ou gon ti zye pou li, ou gon ti zye pou li kanmenm. W ap fè kapris. Se pa kapris non. Tout bagay poko fin nan plas yo non pli, men bon detan w di sa menm. M te pran nimewo l, m poko janm, m poko janm ekri l non, m poko janm rele l. Fò m wè avè l, m pa renmen pale nan telefòn, fò se wè m wè avè l. Men sèt, men rankont lan bon, men ou ka toujou eseye rele l pou w pale ansanm avè l. Pa rayi wè l. Pa di m ou pral damou lòt semèn sista. Non, m pa di sa, men m pa rayi wè l. Ok sista, jan w ap pale la, ou konnen, m pa tèlman, m pa ka jije w pou sa w di a, paske ou konnen se lanmou, dayè se le sang qui aime. Men ou konnen nan sosyete sa w ap viv la, yo toujou ap gade lòm sou aparans. M pa ta renmen pou w al damou chany lan, paske m pa fin renmen l. Ou pa ta renmen m al renmen chany lan, pa sa? Bon, sa w di a, ou ka toujou di l, m pa kont ou, pase w di l nan bouch pa w. Ann pran egzanp, pou valè bèl timoun ki nan lekòl la tankou Gwo Vas, m pa tcheke pou li, m pa renmen l. M pa ka jije w pou sa w di a. Bon, m te kontan wè w wi. Lè a rive pou n ale. M pral lakay mwen la, fò n ale. Mwen menm tou sista ou konnen, m pap tèlman rete. Byen ok. Gen chans. Dat m pa tande kouzen. Alo kouzin. Wi kouzin, kòman w ye la? Ah, wouch, pa gen brav, pa gen brav non kouzin. Mezanmi, dat m pa tande w. Ah, ou konnen gen jou konsa kouzin, se lavi a k pa twò bon, nou pa jwenn ti kòb pou met minit tou. Se sa k fè sa wi. Hum. Ki nouvèl ou pote la pou mwen maten an la? Ah, pa gen bon nouvèl non, pa gen anyen. Monchè, sa vrèman fè m, sa vrèman fè m plere wi. Paske. Kòman w ye menm, sa w regle, kòman aktivite w ye? Ou konnen se nan chany lan nou, se nan chany lan nou ye bò lari a la. M pa tande w byen non, pale pi fò pou m ka tande w. Wi, se nan chany lan nou ye bò lari a la, se la nou lage kò an nou. Se la n ap travay pou nou wè si n a fè yon ti degoud. Fè koze. Ah, pa gen koze non kouzin. Ebyen sa w pote menm, ki nouvèl ki pa ki genyen? Se pandan m bò lari a, e ansyen direktè lekòl mwen, kote m te fè setyèm a filo a, se pa kote m te fè primè a non, nan lise a. E i vin senatè. Konnya la, pandan m kwaze avè l bò yon wout, lè sa se apèn m t ap antre ansanm avèk bwat chany lan, m t ay mete kote m konn mete bwat chany yo remize a. Epi, li fè m, li mande yon bagay pou m manje, kòmkwa pou m pote ba moun yo lòt bò a, paske m te soti, lari a pa t tèlman bon. Ou konnen, lè m, li ban m yon bwat piza. Kè m kontan. Lè m rive lakay la, m te tèlman grangou, m ay ouvè bwat pizza a ki presipitasyon. Finalman, se yon zam m wè y ban m. On zam ou jwenn?